m santi m wont. Pou m ap gade pou yo kite se yon atis ki sot nan peyi etranje, ki sot Gwadloup, misye pa menm ayisyen ki vin netwaye vil Okap, ki vin netwaye Ayiti, e pa vil Okap, ki vin netwaye Ayiti pou nou. Pandansetan, kot atis pa nou yo, nou pa wè youn nan netwayaj la. Sa vle di e sipèsta yo twò gwo sipèsta? Tankou kot Wendy, nou pa wè Wendy. Kot Arly Larivière ki se nèg Okap. Kot Trouble Boy ki se nèg Okap. Kot Shabba ki se nèg Okap. Nou pa wè youn non. Nou kite se yon atis ki sot nèt nan peyi Gwadloup ki pa menm ayisyen ki vin netwaye vil la pou nou mesye. Nou pa santi nou wont? Sa vle di nou pral di m nou twò gwo atis, nou twò gwo sipèsta, nou pa ka kenbe yon pèl tankou misye ki kenbe pèl la k ap limte a, e pa yon gwo sipèsta, e pa yon atis li ye, yon atis entènasyonal ki vin fè l pou nou. Poukisa se tann n ap tann pou moun vin fè pou nou, nou menm nou pa fè pou tèt nou? Se sa k fè nou toujou ap di, o wi, Ayiti pa sesi, Ayiti sela, nou toujou ap tann se blan ki pou vin ranje Ayiti pou nou, nou pa vle ranje l. Sa di tout lòt gwo atis yo pa t ka vini nan netwaye Okap sa pou te fè Ayiti bèl? Se sèl misye nou kite? M pa t wè yon atis ki te gen non non apre misye. Pa di pa gen yon lòt atis, menm atis ki ret Ayiti yo pa vini non. Yo, m wont pou nou mesye, m wont anpil wi menn, antanke Ayiti. Yo, paske m p ap viv Ayiti ki fè m pa t la wi. Si m t ap viv Ayiti m t ap la wi menn. Kote gwo atis yo Wendy, kote Trouble Boy, kote Shabba, kote Arly Larivière, kote nèg Tropicana, nèg Septen yo ki se nèg Okap, kote yo, kote Watson G, nou pa wè pyès nou, kote Tony Mix nan netwayaj la. Yo twò gwo sipèsta.